Rico, piti mwen pa ka konsa avè l non, Rico. Fò w met rad sou ou, Rico. Lè w sou kabann nan, si mwen ta gen rad sou ou. Konsa, Manuchka. A fin koupe w lè fini, mama vin Nèg sa. Epi nèg sa patnè, m t ap tou fè rele. Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi pa nou, aktè pa nou, Johnny Passy. So, sètadi ke se an tounaj ke nou ye la. Nou ap fè yon sèn anlè la, men mwen nan break. M di banm kouri salye nou maten an pou m di kòman nou ye, m mande kòman nou ye, sa k ap pase, kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Bon, sètadi ke kon di nou wè, nou manke imaj nan show a nan moman an akoz de siklòn nan k sot pase a. Men Bondye pou nou, tout aktè yo safe, tout zanmi yo safe. Manou safe a tout timoun li, a fanmi li la. E nou vin tou an tounaj la. Anpil moun la, anpil moun la, nou vin an tounaj la pou nou vin bagay. Bon, sètadi ke nou konnen jan ke bagay yo ye. Se pa yon travay ki fasil, tout moun oblije kite madanm yo la, kite kay yo, kite fanmi yo, pou nou konekte team nan, tout staff k ap choute yo. E sètadi ke se Rico, se Ziggy, se Gonel Latus, Johnny Passy, Manou, se nou tout k ansanm la k ap fè de twa tounaj la, n ap prepare imaj pou tan k ap vini la yo. Si nou wè m pa pale twò fò mezanmi, se paske n ap choute. N ap choute ki fè ke m pa ka gen chans pale fò pou ke mwen pa sanse deranje yo nan tounaj la k ap fèt la. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou la, nou la, nou la. Nou konnen vrèman. Travay la se pa yon travay ki fasil, se yon travay ki pran ti tan. Men kanmenm, avèk efò pa nou, avèk sansibilite pa nou, nou menm ki ap tann sa k ap vini an, nou menm ki ap tann show a, nou oblije fè efò, nou konekte pou wikenn nan la ansanm. Aprè sa, lòt wikenn k ap vini, n ap rekonekte ansanm pou nou konekte plis imaj pou nou ba nou. So, nou salye tout lòt staff Beatrice, manman Beatrice, nou salye Thomas, nou big up Thomas sou track la la, nou big up Eva, nou big up Reggie, nou big up tout lòt aktè ki pa sou sèn nan la, nan moman la. Men nou konnen aktè sa yo, yo chak ap prepare tan pa yo la, sètadi ke menm si nan tounaj pa nou, nou ye semèn sa la, n ap prepare tout bagay yo, tout enfòmasyon ok. Men, sètadi ke nou swete tout moun ap eseye konprann, eseye apresye sakrifis sa ke n ap fè a, ke nou fè pou tout aktè yo, pou tout piblik la ki ap gade nou, pou nou kite fanmi nou, kite vrèman responsablite nou pou ke nou vini konekte tèt nou ansanm, pou ke nou vin fè sa ki ap fèt la. Se pa yon travay ki fasil mezanmi. Ba nou ankourajman, ba nou ankourajman. Lè n gade show a, like show a, pataje show a. Sètadi ke show a kòmsi se pa pou mwen m fè l. Wè si se yon sakrifis. Bon, imajine w, nan laj ke m ye la, m se yon moun ki clean, m ap viv nan yon gran peyi konsa. Nou wè, m pa gen chans pou ke m vrèman fè twòp dizay nan tèt mwen, paske se yon wòl granmoun ke m ap jwe. M pa vle ap pede ap fè cheve m twòp, twòp, twòp. M oblije ap pran yon dizay, yon look moun ki pa rete fre, jès pou m ka antre nan laj la, pou m ka antre nan karaktè laj la ke m ap bezwen an pou ke nou kapab fè show a byen. Gade, gade bab mwen. Nou wè bab mwen? Jan m kite bab mwen, jan m kite tout bagay, se yon sakrifis ke m fè. Byen ke madanm nan pa vle, madanm nan ap fè ti plenyen, men li oblije konprann mwen, li ban m ti chans pou ke m fin fè tounaj show a. Aprè m ap cheye pou m ki mete m look good jan ke li vle, mari li ye. Men sètadi ke mezanmi se pa yon bagay ki fasil, anpil sakrifis nou fè pou ke nou vin nan nivo sa ke nou prale a. Men sa byen regrèt nou, nou kapab wè. E ban m montre nou de twa zaboka, wè. Zaboka vyolèt. N ap prepare la, nou manje fwi, wè. Zaboka mi, bon zaboka. Zaboka vyolèt ki la, nou kapab wè yo. Nou kapab wè yo, de twa bon zaboka ki la, men sètadi ke Zaboka sa yo, nou ta byen manje zaboka sa yo avèk de twa zanmi, de twa fanatik baz sa yo. Nou pral enjoy zaboka, nou renmen zaboka, nou renmen mango, fig mi, nou renmen fwi, tout fwi ke nou gen nan Antiy la, nan peyi nou, nou renmen bagay sa yo. Se avè yo ke nou jwi, se avè yo ke nou enjoy. So, ban m fè yon ti moutre nou deyò a pou nou wè kòman tanperati a ye deyò a. Ann al gade ansanm avè m pou nou gade jan. Pou nou gade jan ke deyò a ye. Yep, yep, ban m chita. Nou kapab wè yon bèl solèy, yon bon tan. Sètadi ke, bon, tan vrèman bèl maten an la. Sètadi ke, e konsa. Nou leve nan South Florida, nou nan pati wès lan. Se konsa ke nou ye la. Nou byen ok, nou byen anfòm. So, sètadi ke mezanmi pa bliye pataje show a, share show a, enjoy show a. Share show a avèk lòt zanmi nou, lòt fanmi nou ki renmen show a. Fè tout moun enjoy. Sètadi ke wòl mwen se la m pot plezi pou nou. Kite fanmi mwen pou 2 3 jou pou ke m vwayaje, pou ke n ale bò gen de kote pou n al choute mezanmi, gen de fwa se avyon pou n ap pran, pou n ap fè gen 3 4 jou deyò pou n al filme paske tout moun pa ret menm kote. Konprann se sakrifis lè w wè nou konekte show a konsa tout pou gen imaj, pou gen tout show sa, pou tout moun enjoy. Se sakrifis kite fanmi nou pou nou vwayaje pou n al fè bagay sa yo. Mezanmi m renmen nou anpil. Anpil love pou nou, anpil love pou nou, anpil love pou nou, anpil respè pou nou. Sètadi ke se sèl jan ou kapab ede staff Godnel Latus la, se like show a, se pataje show a, enjoy show a avèk fanmi w. Sètadi ke nou fè tout efò pou nou pa mennen de bagay ki negatif nan salon lakay ou, ou menm ki chita nan salon lakay ou ki ap gade show a. Anpil mèsi, anpil big up pou nou, paske w kite tan w, ou ba nou tan pa w pandan yon 25 30 minit pou gade show a, pou enjoy avèk fanmi w, pou enjoy lavi, paske lavi se konsa, nou bezwen enjoy, nou pa ka rete tout tan strès, paske jan bagay yo ye la, si n ap gade sitiyasyon politik la, jan politik la ye lakay nou la, jan sistèm nan vini vrèman, vrèman, vrèman bad, vrèman negatif, sètadi ke nou p ap janm vrèman avanse pou nou fè sa ke nou bezwen. Men an se sans kanmenm, nou eseye konekte nou ansanm, nou pran enèji nou, sètadi ke kon di ba la di, ou bite, men e pa tonbe ou tonbe, sètadi ke an nou fè efò, an nou viv lavi. Paske dèfwa lè w gon manm ki mouri nan fanmi w, si w gade wè jan manm sa se yon manm ki chè pou ou, si w ap sonje moun sa chak jou, kòman ke l ye, kòman lavi ye, kòman tout bagay ye, ou p ap janm fè efò ou menm pou w avanse lavi. Paske si w gon manm ki mouri nan fanmi w, se mouri l mouri, se ale li gentan ale deja, aprè antèman kèlkeswa jan l ye, fò w mete kanson nan tay ou, fò w repran lavi ankò, rekonekte, rekòmanse travay, rekòmanse fè aktivite w, paske moun sa gentan ale deja. Li gentan kite tè a deja, li fè yon lòt bagay, li ale, nou tout gen pou n pase konsa. Men an se sans, ou menm ki ap viv dèyè, se panse, bon, kòman m pral travay kounya, kisa m pral aprann lekòl, kisa m fè. Sètadi ke yon moun ki mouri, sa pa vle di lavi fini pou tout moun. Nou menm ki dèyè, fò n fè anpil efò pou n konekte. Se menm jan peyi nou kapab gen yon pwoblèm kounya ki vrèman difisil. Moman politik la vrèman, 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 vrèman difisil. Li afekte nou tout. Ni gran nèg la, ni malere a, nou tout. Depi se Ayisyen ou ye, li afekte w sa k ap pase lakay nou la Ayiti. Men an se sans kanmenm, an nou met tèt nou ansanm, kon di bagay la, la di l'union fait la force. Lè menm konsa met menm konsa, lè yon lòt moun vin met men avè m, yon dezyèm moun, yon twazyèm moun, yon katriyèm moun, 500 moun, 1000 moun, 3, 4000 moun mete men kole ansanm avè m konsa, se yon fòs ke nou fè. Paske tout tan ke nou pa fòs sa, nou p ap janm ale kote nou vle a, nou p ap janm ale pou nou sove Ayiti, pou nou sove peyi sa k ap kraze la nan moman sa. Nou p ap janm ka sove l. Fòk nou met tèt nou ansanm, fòk ke nou vrèman fyè ke se Ayisyen nou ye, fòk ke nou vrèman konnen lakay se lakay, fò n al lakay nou. Se menm jan si lakay te bon, lakay te gen sekirite pou tout moun, kay sa ke m kanpe la, petèt se pa chwa sa petèt ke nou te ka fè. Nou te ka panse, bon, ba n achte kay nou lakay nou, ba nou al achte tè nou pou nou fè kay jan ke nou dwe viv nan kay, jan ke nou dwe fè efò. Paske gen anpil bagay dyaspora te ka fè. Gen anpil bagay dyaspora te kapab al fè lakay li. Al envesti, al fè biznis avèk fanmi l, al fè biznis avèk zanmi l, al fè biznis avèk tout moun. Men avan tou, mezanmi, pou moun fè tout sa ke w ap fè, se kòman sekirite m ye, Kòman sekirite fanmi m ye? Kòman sekirite manman m ye? Kòman sekirite papa m ye, frè m, sè m? Se konsa kòmsi pou m panse, tout tan ke poko gen bagay sa yo, nou poko prè pou n ede. Nou poko kòmsi prè pou ke nou resevwa moun lakay nou. Paske tout touris ou tande nan yon peyi, tout moun ki pou vin envesti nan yon peyi, ki pou vin debloke yon peyi, premyè sa l mande, kòman m ap dòmi? Kòman m ap leve? Kòman m ap mache? Kòman ke m pral tèl kote? Ki garanti ke l gen? Depi w pa ka ba moun nan garanti de survive sa yo, de survivre sa yo, kòman sekirite lavi l ap ye, kòman ke l pral yon kote, si l bezwen al yon kote, kòman ke l prale, èske li safe, èske ke l ka mache, èske ke l p ap gon bagay. Depi w poko ka ba moun nan tout ditèl sa yo, li poko ka pare pou l vin nan peyi w. Li poko ka pare pou l vwayaje, pou l vin envesti kòb nan peyi w. Paske kon di m di nou, mezanmi, pou kòb envesti nan kenpòt peyi, fòk ke gen sekirite, fòk ke anpil pwoblèm, pa gen pwoblèm kidnaping, fòk pa gen tout bagay sa yo, fòk peyi a tout moun kapab lib e libè, tout Ayisyen kapab mache, tout Ayisyen kapab viv jan ke moun ta dwe viv nan kenpòt peyi sou latè. Tout tan ke nou poko ka gen bagay sa yo, envestè, tout moun ki ta pou vini fè yon deseri de bagay, li vrèman difisil mezanmi. Mezanmi m pa ka rete twòp e m gentan wè yo fè m sin la, m an tounaj la, m ap choute e m ap prepare pou show a la, show a pase nou te vrèman manke anpil imaj, nou an koneksyon la pou nou prepare show a. Maten an la m byen kontan m te fè yon ti pale avè nou. Bonjou, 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 bonjou. Sa k pral gade videyo a, bonswa, bonswa, bonswa nan aprè midi k ap vin nan aprè 5 è. Bonswa, bonswa, bonswa. Kenpòt lè w gade la, m salye w sou trak sa, m big up ou. An nou met tèt ansanm se Ayisyen nou ye pou nou wè si n a sove ti bout tè Desalin sa. Se yon bon ti peyi ke nou gen, ki gen bon klima, se menm klima li gen avèk nan gran peyi sa ke m ye la. Voye je n pou n wè, wè. Se menm solèy la, se menm zèb la, se menm bagay, bèl ti pye bwa, se menm bagay la. Nou gen tout bagay sa yo Kenskòf. Wè menm kay sa ki la, m te gen dwa leve kay sa m mete l Kenskòf. M te gen dwa leve l m met Vive Michel. M te gen dwa pran kay sa ki la, mwen mete l nan yon lòt kote e nan Tomasen, mwen te gen dwa mete l Okap, m te gen dwa mete l Okay, m te gen dwa mete l Jeremi, m te gen dwa mete l tout kote. Men pou sa fèt, fòk moun nan vin envesti yon kote ke l safe, yon kote ke l konnen ke l ka leve maten, l ka soti deyò a leswa, l p ap dòmi avèk perèz. Se konsa pou peyi a kapab devlope. Chak moun, challenge lan kòman l t ap ye? Chak moun ki soti yon kote al fè yon gwo bagay lakay ou. Si m se Jeremi m soti, m ale, si m gen yon gwo kay m nan men fè, m al fè gwo kay mwen Jeremi. Si m sot Okay, m al fè gwo kay mwen Okay. M sot Okap, m al fè gwo kay mwen Okap, m voye machin Okap, m voye konsa l viv. Wè si peyi a te gen sekirite, tout moun te kapab met pye yo atè pou nou ta viv jan pou nou ta viv viv, m pa ba nou manti, nou t ap pran yon lòt Ayiti, nou t ap pran Ayiti, t ap gen yon devlopman. Paske devlopman e pa sèl blan ki ka vin fè l pou nou. Nou menm Ayisyen nou ka met tèt nou ansanm nou fè anpil bagay Ayiti. Men fòk nou gon garanti kòman lavi nou ap ye. Paske san ke garanti kòman lavi nou ap ye, nou pap janm ka met pye nou sou sòl la pou nou vin ede pou nou ta viv lakay nou. Sa se challenge lan. Peyi nou bon, peyi nou tout moun safe, tout moun ka met pye yo atè, tout nou tout ta met tounen lakay nou pou nou vin viv avèk fanmi nou, avèk zanmi nou, pou nou vin envesti, pou nou viv nan peyi nou jan ke nou ta dwe viv. Paske peyi blan pa peyi nou. Nou ta renmen tounen lakay, nou ta renmen viv lakay. M salye tout moun k Ayiti k nan difikilte, nan moman la k nan mizè. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Anpil love pou nou, anpil love pou nou, anpil love pou nou, anpil love pou nou. Bye bye, m ale, m ap choute. One love. Bye bye tout moun. See ya. Next video.